Nan prizon, ou pa arete m nan. E èske ou t ap jwenn yon rekonpans pou sa? Nan rekonpans? Non, ou t ap peye konsekans la nan prizon. Talè, talè, talè. Tony, pale rapid kisa m fè apati a, men fò w konnen kolonèl la la ki pou m rele l, pou m rele m fè l mande m, pou m fè l voye pakou lapolis la ban mwen. Kite m al koze moun nan non, an al koze moun nan nan gaz la non, souple m fè l ale. Li rele m 2 fwa la. Pastè, tande sa m di w, e pa nan wòl rele yon moun yo ye. Ou nan yon wòl, mwen m nan yon lòt wòl avè w. Poutèt ou pa konnen moun ki vyole kisa li ye, se 20, 30 an prizon ou pran, ou pa konn sa? Wi. Ou pa konn sa w fè? Men poukisa w te fè l? Hein? Menm 25 an ba yo. Non, ou pa gen 25 an nan sa, e 30. Pi piti, 20, 30, 20, 30. Men, poukisa w fè l, pastè? Hein, pastè? Ou wè lakay ou anba, m al lakay ou, m fè 5 fwa lakay ou anba. M al dèyè w. M fè 5 fwa anba, m al dèyè w. A kilè? M al dèyè w anba. M pa jwenn ou, m pa jwenn ou, m al dèyè w. Non, ou pa benyen konn nan kilè depi w wè m di w m ale. Non, m pa rantre la, la fasil nan lari. Men pastè, talè. Men kòman yon moun k ap preche labib, k ap mete moun nan chemen. Poutèt kisa? Ok, ok, bon, kounye a m pral poze yon lòt ti kesyon. Lè madanm mwen fèk, lè m prèske fèk a madanm mwen, chak lè pastè a gen yon koze l ap di madanm mwen, madanm mwen di m sa, m di al jwenn pastè a pou pastè a di w sa l ap di w la, l pa janm di m. Se sa m nan ou pa janm di l. Ou te gen, lè w te gen legliz la ki kote sa la, tchoutchi nan zòn sa yo, nan menm nan liy sa yo ankò. Se menm aksyon w sa w fè nan liy sa yo pou w vin labenta bò isi a. Ou te gentan fè l yon kote premye fwa, menm sa w fè la, w te gentan fè l yon lòt kote. Men enfòmasyon ap rive jwenn mwen, li poko rive byen. Ou te gentan fè aksyon sa deja. Ou tounen vin nan labenta ankò, ou kenbe timoun kòm granmoun anndan yon legliz. Plis pou pran makò menm nan kò leve ou li pot manje ba ou pandan li pot manje a ba ou lap virel soti ou kenbel pa do ou fout li atè nan legliz la pou viv avèl èske ou wèl bon pastè kòm ou sèvitè kap preche labib èske ou wèl bon gadem nan je pou wè ou wè mwen menm ki konn ap mache a zanno mèd ou sa fèm pa mache a zanno ankò poutèt m gon bach lapolis nan moudam m ployibido m pa mache a sa men lèm te vakabon map bwè nan lari ou wè lèm jwenn yon ti jèn nan lari kisa ou konnen m fè avè yo. M pran yo, si yo pèdi m mete yo sou moto, m ba yo lib, kote w rete m mennen w lakay ou e pa lè sa m al wè pou m pwofite yo. E apre Bondye m soti kòm yon papa pou yo. Poutèt m fè yo yon byen, m fè yo yon favè. Kote sa m di w la, men yon moun k ap moute chè, k ap isit, k ap bay sentsèn isit tout bò, pou w ap fè aksyon sa a, pastè. Hum? Pastè m wè tout sa m ta fè w wi men, ou konn sa k genyen m ap ba w vag tande, m wè tout sa m ta fè w. Sony, Sony, m pral di w yon koze. M wè tout sa m ta fè w men m ba w vag. M pral di w yon koze, kanpe la. Wè kòm yon lidè ki te batize m, ki marye m, m wè tout sa m ta fè w men m ba w vag. Kanpe la, m ap pale avè w, kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Ou wè lè yon dosye rive nan men ministè le público, ou menm ki mèt dosye a ou pa konn dosye a ankò. Kite m pale a pastè a. Poutèt sa pastè a fè a l mal. Sa pastè a fè a l mal. Wè bagay sa m pap janm bliye nan lavi m. Ou tande? Pou gade w wè ou menm ki parenn batèm o maryaj li. Ou pran madanm nou kouche l. Ou kraze maryaj la avèk nèg la. Ou kraze maryaj.